Tansyon, manifestasyon, gwo pwoblèm sou fwontyè Dabong lan, anpil difikilte, yon moun arive pèdi lavi l e plizyè lòt grenn blese. Si w raple w trè byen, yè n te fè yon videyo pou n pale w de koze sa, men nan videyo jodi a n pote plis esplikasyon pou ou avèk detay ke konpatriyòt frè ayisyen yo, pwòp machann yo, pwòp moun k ap viv sou fwontyè Dabong lan, n pral fè w tande yo epi konprann sitiyasyon sa ki ap fè fas sa gen plizyè jou sou fwontyè Dabong lan. N ap di w pran ti chèz ba w, kwaze pye w, paske koze k pral pale yo, se koze k kapab mete dlo nan je w, se koze ki kapab fè w tris. Ann ale. Ebyen, jis avan ke n pase nan videyo a, n ap di w bonswa, bonjou, sa depan de a kilè ke w ap gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou, paske Ricky Haiti, nou se gran fanmi an. Ricky Haiti, yon chanèl ke nou kreye pou ou, pou n kapab motive w, oryante w, men sitou enfòme w de tout aktyalite k ap pase isi lan Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. E otomatikman, ou fè pati de gran fanmi sa wi ki se Ricky Haiti, pa bliye n se je w kote pye w pa ka rive. Ann ale! Kisa reyèlman ki ap pase sou fwontyè Dabong lan sa gen kèk jou? Ebyen, pa bliye ke n te di w ke prezidan Sendomeng lan, mesye Luis Abinader, selon dekrè ke l te siyen, li te pase lòd pou fèmen tout mache ki gen a wè avèk fwontyè ant Sendomeng ak Ayiti. Èske ta gon enpak negatif aprè desizyon sa a bò kote komèsan dominiken yo e bò kote komèsan ayisyen yo? Ann fè w tande repons ke konpatriyòt ayisyen sa a, li menm li te bay nan laprès dominiken. Una enfermedad y de un bendito canal de que cerraron el mercado. Entonces nosotros aquí estamos muriendo de hambre, porque aquí en Haití lo que se llena es de miseria. Nosotros no podemos trasladarnos para aquel lado ilegal. Entonces, nosotros tenemos los motores, aquí tampoco podemos entrar a buscar vida en el mercado. Nosotros vivimos en el mercado y pagamos el colegio a los muchachos en el mercado. Yo nací en La Romana, en la República. A mí no me gusta vivir, por eso volví para acá. Entonces yo quiero que ustedes digan algo con estos pobres infelices que están aquí con estos motores, que aquí adentro que buscan la vida con los sacos. Entonces, ¿qué van a hacer? Ebyen, deklarasyon konpatriyòt ayisyen sa a nan laprès dominiken, li fè konnen ke yo lèse konprann ke yo fèmen mache Dabong nan akoz konstriksyon Rivyè Masak e akoz kowonaviris. E l ale pi lwen pou l fè konnen ke kisa ke yo menm yo pral fè, puiske yo menm pòv ayisyen sa yo k ap viv nan bò fwontyè sa a, yo depann de mache a, yo viv de mache a, yo peye lekòl pitit yo, yo pran swen pitit yo de mache sa a, lè yo antre avèk moto yo, yo pran sak, yo pote pou machann, se konsa ke yo viv. Ebyen, li te fini deklarasyon l lan pou l poze kesyon kisa ke yo menm yo pral fè. Ebyen, sitiyasyon sou fwontyè sa a, se pa sèlman yon konpatriyòt ayisyen ki te pale, nou pral fè w tande, nou pral fè w viv, prete atansyon avèk chak detay ke lòt konpatriyòt frè ayisyen sa a li menm li ta pral bay, akoz mache Dabong nan li menm ki fèmen, ann lèse w viv, tande eksplikasyon ke konpatriyòt ayisyen sa a t ap bay nan jounal dominiken. Quiere dar el libre el mercado. Lo que tiene el motor fiado allá, motor de tres gomas, lo que tiene el motor fiado allá, hay que pagarlo. Si deja que los camiones entran, tú compras un motor allá también, hay que entrar. Si los motores de tres gomas no entran, los camiones no hay que entrar. Si vamos a cerrar eso por 3 meses, cerrar por 3 meses, nada va a cruzar para allá, nada va a cruzar para acá. La gente que tiene su pasaporte en su mano, déjalo aquí. Cuando abre, todo el mundo se puede entrar. Si uno tiene pasaporte, entra. Hay veces, hay uno se puede pasar. ¿Y los otros, cómo va a vivir? La gente que tiene dinero, la gente que tiene dinero de los bancos en su mano, hay que pagar los bancos. Si la aduana todo eso está cerrado, ¿con qué tú vas a pagar un banco? Dime. Èske n tande koze? Jodi an videyo sa a, m vle atire atansyon nou sou plizyè detay, plizyè pwen ki ekstrèmeman enpòtan. Se si sèten ke anpil nan nou, nou ta kapab di, non, Ayisyen yo pa tande, Ayisyen yo enkredil, Ayisyen yo pa respekte lalwa. Men Ayisyen yo nan nesesite. Jenn gason sa deklare li menm, moto ki achte kredi an, si mache yo fèmen, kòman ke y ap travay pou ke yo peye moto yo? Kòb ke yo prete labank yo, si mache a fèmen, kòman ke y ap peye labank lajan yo? M a di n konprann sikonstans, traka, kalamite ke konpatriyòt frè ak sè ayisyen sa yo ap pase nan bò kote mache dominiken an. Se sa k fè ke m pa janm sispann poze n kesyon sa, èske n gen otorite k ap panse pou nou? Vye imaj prale alechèl entènasyonal pou nou. Vwazen an ap ri nou. Epi nou menm nou lage de bra pandje kòmsi n pa gen otorite k ap panse pou nou. Se yon sitiyasyon ki vrèman tris. Yon sitiyasyon ki vrèman kritik. Paske moun sa yo, yo sipoze pran swen tèt yo, yo sipoze pran swen mari yo, pran swen madanm yo, pran swen manman yo, pran swen pitit yo. Yo sipoze remèt lajan ke yo prete, ponya ke yo pran nan sòl yo ye, yo sipoze peye sòl la. E yo depann de sa ke yo fè kòm aktivite. Se machann ke yo ye, se chofè moto ke yo ye. Yon moun mouri, plizyè blese, se sikonstans sa a. Se konsa sa ap dewoule sou fwontyè Dayabong lan. Anpil bal tire. E youn nan bagay ki di ki enpòtan se ke yo di si fwontyè ap fèmen pou 3 mwa, y ap mare senti yo pou fwontyè a fèmen pou 3 mwa, men yo pa vle wè kamyon gran nèg yo ap travèse yo menm ti malere y ap soufri. Yo pa vle fwontyè sa fèmen pou yon kategori moun, epi pou yon lòt kategori moun, gwo kamyon ap sot Sendomeng rantre ann Ayiti, epi yo menm y ap soufri sou bò fwontyè a. Se deklarasyon sa yo ke yo bay. Sa fè ke nou menm nou pa la pou n jije paske an reyalite, yo nan soufrans. Nou pa kont desizyon ke otorite dominiken yo pran pou fèmen fwontyè a akoz kowonaviris. Nou kont otorite ayisyen yo ki pa deside fè peyi. Nou kont otorite ayisyen yo ki pa deside kore pwodiksyon lokal, konstwi mache pou ayisyen yo. Paske se yon lavi miyò ke yo ap chèche. Yon ansanm d'Ayisyen ki nan nesesite, yon ansanm d'Ayisyen ki nan mizè, yon ansanm d'Ayisyen ki nan grangou, yo bezwen yon lavi miyò, yo bezwen yon pi bon demen pou pitit yo ak fanmi yo, e yo depann de aktivite ke yo fè chak jou Bondye mete, ki se mache a. Fwontyè a fèmen, fwontyè a, mache a paralize. Otorite dominiken yo, yo kanpe dan, CESFRONT, lame, yo ranfòse, paske fò yo pwoteje bò fwontyè pa yo, epi y ap swiv imaj ke nou ap vann nan peyi nou. Y ap swiv kòman n ap manifeste. Y ap swiv kòman nou ap batay youn ak lòt. Koze a tris. Nou santi di. Otorite ayisyen yo mechan. E move imaj prale pou nou alechèl entènasyonal. Si sèlman, si sèlman otorite ayisyen yo ta kapab konnen kisa ke yo ta kapab fè Ayiti tounen. Pou Repiblik Dominikèn ta konnen kisa ke nou vo. Men, premyèman pou nou menm nou ta konn kisa ke nou vo etanke peyi, etanke nasyon, nou t ap sispann manifeste, batay youn ak lòt, epi antann nou. Paske solisyon ke nou ap swete, nou ap tann sa gen anpil tan pou Ayiti an, se pwòp nou menm ki kapab jwenn li lè nou dakò mete tèt nou ansanm. Nou pran konsyans, nou ini nou, epi konsa, nou t ap kapab jwenn chanjman ke nou gen lontan ap espere a, chanjman nou gen lontan ap tann lan. Anpil fwa nou pèdi espwa, anpil fwa nou wè pa gen a ki kriye a ki ale, sitiyasyon Ayiti a chak jou k ap pase l ap dejenere, ensekirite ap vale tèren. Epi yon lòt kategori li menm yo bezwen antre lakay vwazen an ilegalman oswa legal paske lakay nou, nou pa deside fè peyi. N ap poze tèt nou kesyon jiskilè, jiskilè nou ap pran souf? Antouka, se konsa sitiyasyon an li menm l ap evolye sou fwontyè Dabong lan. Nou swete ke prese prese otorite ayisyen yo, otorite ayisyen yo, yo di yon mo ak koze sa a, yo bay popilasyon sa a, yo bay kategori ayisyen sa a yon souf, yon solisyon ak pwoblèm sa a, paske yo depann de aktivite sa a. Yo depann de mache a. Wi, mache a kapab fèmen akoz kowonaviris, men kisa w ofri konpatriyòt ayisyen sa a pou ke yo kapab kontinye lite kont lamizè, kontinye lite kont grangou, kontinye lite pou yon lavi miyò pou pitit yo ak fanmi yo. Vin kite nan kòmantè kisa w panse de sitiyasyon sa a, se ap toujou yon plezi. Se ap toujou kè kontan pou ke nou li, pou nou brase lide ansanm avè w. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Be real. pa ta sèvi l. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Fè anpil prekosyon, pa bliye gen tokelekeda, konn orè a byen pou konn lè w ap sòti e lè w ap rantre. Epi itilize mask, lave men w pou ke w pa atrape kowonaviris epi pran distans ou ansanm avèk kòlèg ou yo. A la pwochèn pou lòt videyo. Babay.